Salut tout moun, kòman nou ye? Non pa m se RD Georges. Jodi a la se yon reyèl plèzi pou mwen pou m pote 10 pi bèl plaj ki genyen an Ayiti. Plaj sa yo tèlman bèl, menm genyen ladan yo ki fè pati pi bèl plaj nan mond lan san konte Karayib la. N ap pran yon ti poz tou kout, n ap tounen nan yon ti moman. San pèdi tan, n ap rantre danble nan videyo a. Nimewo 10, pi bèl plaj ki genyen an Ayiti, plaj sa rele La Trompeuse. Plaj sa w ap jwenn li Aken. Mezanmi, plaj sa gen yon bote stupéfiante. Lontan, lè peyi a pa t gen ensekirite, li te youn nan plaj ki reyini plis touris nan rejyon an. Nimewo 9, plaj sa rele Anse à Raisin. Li sitiye l Île de la Gonâve. Mezanmi, èske n te konnen l'Île de la Gonâve prèske pi gwo ke la Matinik? M panse se paske manke enfrastrikti ki fè gen anpil bèl bagay ki kache nan lil la. Gade plaj sa gen yon dlo kristalin arebò plaj la, sab yo pi blan ke lanèj. Se sa k fè gen anpil moun ki rele l paradi terès. Nimewo 8, Plaj sa rele Moulin sur Mer. Li sitiye li Senmak. Li se youn nan plaj ki trè frekante Senmak e li se youn nan plaj tou ou ka pase bèl ti moman, sitou nan peryòd estival. Nimewo 7, Plaj sa rele Pò Mògan. Li sitiye li Lavach. Pò Mògan se yon plaj de rèv. Anpil moun ta renmen vizite l e se si ke gen anpil moun ki vizite l deja. Nimewo 6, Anse d'Azur. Ah bon, Jeremi reponn papa. Gade Anse d'Azur, se yon andwa kalm. Se kòmsi se paradi peyi a e li trè esepsyonèl. Nimewo 5, Plaj sa rele Kòmye. Li sitiye li nan Kap Ayisyen. Plaj sa a, mezanmi, si w pa konn naje, pa ale. Paske tèlman plezi a bon, lè w ap rive nan fon an, ou p ap konnen. Nimewo 4, Club Indigo, sa se non plaj la. Li sitiye l a Senmak, a anviwon 45 minit de la kapital ayisyèn, ki se Pòtoprens. Mezanmi tande sa, li se youn nan plaj ki pi kalm an Ayiti. Nimewo 3, La Pointe Ouest, sa se non plaj la. W ap jwenn li l'île de la Tortue. Mezanmi tande sa, yo konsidere plaj sa kòm youn nan pi bèl plaj ki genyen nan Karayib la. E sitou, se la Kristòf Kolon te jete lank lan. Aba Kabay se nimewo 2 nan 10 pi bèl plaj ki genyen an Ayiti. Tande sa, gen yon gran jounal ameriken ki fè yon sondaj. Aba Kabay se 57 pi bèl plaj ki genyen nan mond lan. Nimewo 1, mwen konnen tout moun konnen l deja, ki se Labadi. Labadi sitiye l a 5 kilomèt de la kapital ayisyèn. Se pi bèl plaj Ayiti genyen selon anpil sondaj ki fèt. Lè w Labadi, se kòmsi se nan paradi ou te ye. Labadi ak paradi pa gen diferans. M ap di mèsi a tout moun ki te pran le swen ki gade videyo a nèt. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo a, epi pataje l pou nou ka rive pi lwen avèk pwojè nou an. M ap di babay, a la pwochèn.